Sa k ap fèt frè pa m? Ah, kòman peyi a ye la menm? Peyi a pa fre non, menm non menm. Tèt chaje. Pa m tande lajan dola ameriken an desann ba nèt menm. Yo tande a men, konsa m nan men. Bon, e gaz ou te gentan achte nan pri sa yo menm, kijan w pral fè vann li la? M ap fè defisi. Nan la oblije, konsa tou si m te ka konsève l pou lè kòb la monte plis tou, m t ap konsève l. Ok. Men, ou konnen kay pa mal pou pran dife avè nou. Èske w kwè se yon mechanste l t ap ye, olye w fin achte l nan yon pri, ou fèmen l kite la, lè l monte, epi w vann li avèk yon pri ki siperyè, avèk yon to ki elve? Sa w di a pa tèlman twò deranje non, sèlman, ou konnen, si m vin bay li avèk yon pri. M te achte l yon jan chè, m vin bay li avè yon pri ki pi ba pri. Ou pa konnen mwen l ap kraze m tou. Ok. Se sa m vle fè w konprann. Yeah. Kòman nou menm Ayisyen nou pa gen konsyans? Paske konsyans nou l pa pwòp. Nou pa gen yon jij ki anndan nou an mouri paske pouki dola ameriken gen kèlke jou desann epi pwodui yo sou mache a toujou rete menm jan? Wè la, yo ka desann dola ameriken an pou kèlke jou. Li pa p ret konsa vre paske peyi n ap viv la, leta ayisyen nou an pa bon. Si leta ayisyen nou an te bon, yo te sipoze gentan vote kont sa menm. Paske gade ti malere, gen ti malere ki pa ka manje. Yes. Mwen si m ka manje, m ap di Bondye, Bondye fè yon gwo gras pou mwen. Mwen menm avèk ou, si nou te gen priyorite, si nou te gen kapasite e mwayen tou, kisa nou ta dwe fè pou nou ta kwape bagay sa yo? Kòmsi la, pou mwen, fò nou ta sou pouvwa oswa youn nan nou ta prezidan pou nou ta pote mwayen pote chanjman pou peyi a. Toutan nou poko prezidan pou nou ta youn nan gran tèt yo, nou pap janm pote yon chanjman pou peyi a. Men pou jan m wè valè prezidan, ki kantite prezidan Ayiti pase depi sou lansyèn tan mwen tande kòman Ayiti ye epi de nos jours nou wè kòman Ayiti ye, èske se prezidan k ap pote chanjman pou Ayiti oubyen èske Ayiti e èske se Bondye menm k ap pote chanjman pou li? Paske prezidan pa ka chanje Ayiti. Ou konprann? Se nou tout ansanm ki pou mete tèt nou, pou konsyans nou repwoche nou. Lè n di se Leta e ki bay plis, ki bay pwoblèm, nou menm nou kanpe, nou enkli nan pwoblèm nan tou. Se nou tout Ayisyen ki konsène. Yon bagay tou, si Leta ayisyen nou yo kanpe kont de sa, jan y ap moute dola ameriken an la, yo ta sipoze revòlte kont de sa. Si yo vin pa revòlte yo kont de sa, ou pa konnen, se kòmsi e lave men siye atè Leta ayisyen nou an fè. Ok, eskize, pou n fini, pouki sa yo oblije mete anba drapo nou an yon ekriti ki se L'union fait la force? Kijan nou ta entèprete sa daprè jan nou vin wè Ayiti ye? Èske se l'union fait la force li ye vre? Li pa gen l'union fait la force. Si l gen l'union fait la force, m panse nou menm nou menm ankò ki ta sipoze mete tèt nou ansanm pou nou fè l'union fait la force lan. Ebyen, tout moun, si sa gen la, li wè m pa gen, li p ap ban mwen. Konsa tou, l ta rive pi devan, l ta wè yon ti malere, l ta lonje men ba li, li p ap ba li. Sa vle di l ap toujou bat pou l kase kou ti malere pou kòb li a vin plis. Ok. Ebyen, pou n fini frè m, se nou menm k ap vini dèyè a ki pou fè yon lòt kalkil si bandi ba nou chans e si Bondye vle tou pou nou fè yon lòt kalkil pou wè kòman nou ka repanse bagay yo, kouman Ayiti ka vin ye. Men si n ap panse avèk lòt lidè, nèg k ap kase kou moun, pati de minis, prezidan, asèk, moun e pati de majistra, depite ou senatè, paske ou wè nèg yo se pòch yo fin plen apre de sa y ale. Lè lòt di si yo te la men sa yo t ap fè, lè yo mete yo se menm bagay yo fè. Nou menm nou si pa egzanp e a lavni nou ta nan plas sa yo, nou gen bagay pou nou fè, vote dè lwa jis pou n ta arive mennen peyi a an delivrans. Ou fin pale de sa w di a. Enben, mwen te kontan fè ti pale sa avè w frè m. Pa gen pwoblèm non. Ok.